Gen anpil bagay ki konn fè moun dekouraje. Se maladi, pwoblèm, mizè, kalamite. Lè desepsyon, move lavi vle fè w rayi. Pa ka kite Bib la nèt, paske se la Bib la ki tout an nou. Paske bon, lè m ap gade nan Sòm premye, kote ke l ap pale, mwen fòk ta gen anpil adiltè. Pas, sa k ap fèt, pas? Kòman bagay yo ye la, sèvitè? Anfòm wi. Kòman nou ye la menm? Nou trè byen. Bon, di m kòman aktivite a ye pou nou non. Nou pase kote w la, wè nou gen pwoblèm, nou bezwen ti priyè. Nou gen pwoblèm? Nou gen pwoblèm, pas. Ah, pwoblèm, nou konnen, nou konnen depi nou gen pwoblèm ki kote pou nou vini. Nou konnen ki sa k solisyon an. Nou konnen se nan Jezi ki gen solisyon an. Nou konnen se lapriyè. Wi, se lapriyè e se sa k ka ede nou. Wi, pou rezoud tout pwoblèm. Enben, ki pwoblèm nou genyen menm? Bon, pas, nou gen anpil pwoblèm, pas. Bon, ou konnen, e pa tout pwoblèm moun ka esplike, men kanmenm, yo priye pou nou, kanmenm l ap rezoud. Sa vle di Bondye konnen tout pwoblèm yo. Men pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, nou pral priye pou nou. Pou kèlkeswa pwoblèm nou gen an, Bondye pral pran pwoblèm lan chay. Menm jan Jezi te achte peche nou an, li te vin mouri sou bwa kalvè pou nou, depi li te di, vini a li menm, tout moun ki bouke k fatige, enben nou vin chèche repo, n ap jwenn repo. Men, m pral priye pou nou mesye. E nou pral fèmen je nou, n ap bese tèt nou. O non Papa ki nan syèl la, Papa nou ki le gran kreyatè, mwen di w mèsi dèske ou te fè nou pase yon bòn jounen an byen san okenn malè, okenn aksidan pa t rive nou. Kote ke ou te pwoteje nou, ou te fè nou te rive pa bò isi a, nou te chita. Epi ou te rale de nonm sa yo vini ki santi yo bouke e chaje, ki te vin chèche repo nan men w, Senyè. Men jodi a yo vini nan men w, Senyè, yo vin chèche yon solisyon nan men w, Senyè. Jan yo vini an, Senyè, yo pa dwe ale konsa. Yo pa dwe ale san ke w pa di yon mo nan pwoblèm ke yo ye a, Senyè. Yo menm yo, mwen menm m pa konnen pwoblèm yo a. Mwen menm m pa ka rezoud li. Men ou menm, Senyè, m konnen ou menm ou kapab rezoud li. M konnen se ou menm ki solisyon tout pwoblèm. Menm jan ou te rezoud pwoblèm e tout moun ki te konn ap pale, ki te konn nan difikilte yo, ou te konn rezoud pwoblèm pou yo, se menm jan an tou, Senyè, ou va rezoud pwoblèm pou yo tou, Senyè. Enben, mesye, ke gras Bondye kouvri nou, ke gras Bondye ansanm avèk nou, ke pwoblèm nou an rezoud. Amen, pas. Ok. N ale wi, pas. Bon, e nou konnen kòman bagay la ye, mesye. Sa vle di si nou fin asèpte e Jezi nan lavi nou, nou fin asèpte l, nou konnen fòk nou mache avè l. Nou konnen prensip la. E pou nou ka konbat Satan, fòk nou konbat li pa lapriyè. Se lapriyè ki baton w kounye a. Se avèk lapriyè pou nou fè tout bagay. Nou konnen nou sipoze lapriyè 3 fwa pa jou. Epi nou sipoze vin nan sèvis legliz la. Nan sèvis legliz nou reyini dimanch maten e nan apremidi nou fè sèvis ankò. E le jedi nou fè etid. Epi le vandredi nou gen jèn nan legliz la. Fòk nou toujou vin legliz pou nou priye. Pase. Enben, ok, yon lòt fwa ankò. Yon lòt fwa. Ok. Ay, mèsi Senyè. Mèsi Senyè pou travay ke w ap fè sou mwen. Oh Bondye, gad sa m pwoblèm m gen ak mari m mezanmi pou yon sèl ti bagay chak jounen nou nan goumen pou yon sèl sèl ti bagay. Sèl pitit m pa ka fè, epoutan e pa la kat de bò kò m mache non pou m fè pitit mezanmi. Majeste, devan mwen wete chapo. Sentete. Ki pwoblèm nan rezoud menm? Pwoblèm nan ka rezoud wi, paske solisyon an se la li ye wi papa. Oh, bonswa. Kòman w ye? E sa w gen w tris konsa? Adje pitit anpil pwoblèm. Ki jan de pwoblèm konsa w gen mon fi? Pwoblèm sa m pa ka esplike moun. Selon pwoblèm ou gen nan ka esplike nou pase. Si nou pa ka ede w, n ap ban w konsèy pou ki sèvi w pou demen. Oh oh, di nou ki pwoblèm ou gen. Men ok, m ap esplike nou pwoblèm mwen. M swete ke nou pa lage m nan lari. Non. E se ke mwen gen yon mari. Pale pi fò, m pa tande. Se ke mwen gen yon mari. Ok. Mwen avè l nou gen 6 an ret ansanm. Chak jounen mwen kreye nan yon ti goumen. fè timoun. Oh, milèt ou ye? Kòman ou pa ka fè timoun? Ah, moun m ye, wè m di milèt la. Kwè ke se pa moun ou ye pou ta ka fè timoun. Si pwoblèm lan pa nan ou menm, li nan kòm li nan mari w, ou konprann? Bon, kòm, bon, twòp pale, l ap mennen w kote yon pastè, pastè sa bon anpil. Paske nou te gen pwoblèm, nou sot lakay pastè, li sot priye pou nou, men nou ka just retounen ansanm avè w, al mennen w lakay pastè a pou l ka priye pou w, pou l ka rezoud pwoblèm nan pou w, paske, ou konnen, pa gen kle, lapriyè, lapriyè ka kase tout kle nèt. Paske pastè sa bon anpil, paske m gen madanm mwen, m te gen nenpòt 3 zan ansanm avè l, bon, avan yo pèdi se pa m ka fè pitit. Mache, m mache, m mache, m gate kò m anpil, m pa janm ka jwenn solisyon. Kounye a gen yon zanmi ki pran m la ansanm avè m, bon, m al avèm kay pastè a, lè m rive pastè a priye pou nou. Mwen pa t konvèti, nou vin konvèti, chak jou n al nan sèvis, chak dimanch n al legliz, la wi, n al nan sèvis. Pwoblèm rezoud. Ay, pwoblèm nan rezoud. Senpleman, n ap vin di m konsa ke pastè bon, senpleman, i konn gen pastè magouyè ladan yo. Pastè pa magouyè. Li pa magouyè. Bon, se nou k ap mennen w. Si l te magouyè, nou ta di w ann ale mofi. Oh, twòp pale anpil. Twòp pale anpil, ann ale. Pase ti lèkti sa yo bon pou nouri ti kò a. Pase pou travay m wè ke Bondye ap fè, ap pase avè m. E men nan ka a la m ap oblije fè bon kèk adiltè wi pase. Bon, e. Oh, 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 sèvitè yo. N anfòm wi pas. Bon, kòman bagay yo ye menm? Bon, sè sa a pandan ke. Masè? Lè w fin priye pou nou an pas, n a prale, bon. Nou, e, pandan n ap pale avè l, li di nou konsa ke l gen pwoblèm, nou konnen nou vin kote w pou ka priye pou li, pou wè sa w ka fè pou li pas. Paske l di l gen pwoblèm. Bon, nou ki dwa wè la, la pa l ki pwoblèm li genyen, bon. Nou la. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Ok. Ok, demwazèl, ki pwoblèm ou gen menm, demwazèl? Pa gen pwoblèm. Se vre? Ki jan de pwoblèm ou gen konsa? Si m ta esplike w pwoblèm mwen, li ta pran anpil tan, paske m gen pwoblèm. Se mwen menm ki pral priye pou ou, fò ou ka esplike m pwoblèm lan, jisteman pou m priye pou pwoblèm lan dirèkteman. Ebyen ok, m ap esplike w. Se ke mwen gen yon mari, nou gen 6 an ret ansanm, chak jou nou nan goumen pou yon sèl bagay ke m pa ka fè timoun, mache depi se lakay bòkò ki gen pas, pa janm ka jwenn solisyon. Anpil pandan m chita, ti mesye ap pase, yo di konsa ke wi gon pastè ki bon pou ba moun solisyon. Mwen m di enben ou mèt vini avè m mesye, kounya ou vini avè m nan. Se vre, 6 an avè yon nèg, ou pa ka fè timoun? Wi pas. Bon, pou tout bèt fè timoun, epi pou yon kretyen fè konprann li pa ka fè timoun. Kisa sa vle di? Ebyen, kote ou vini la, ou vin nan verite a. Ke Bondye pral ba w pitit. Se Bondye ki bay moun pitit. Ke pandansetan, m pral priye pou ou, pou Bondye ba w pitit. Men sè ke fò w asèpte pou w pran pitit. Men pastè pitit mwen bezwen. Ok, pa gen pwoblèm. M pral priye pou ou, pou Bondye ba w pitit, demwazèl. Ok, fèmen zye w, bese tèt ou, epi m pral priye pou ou. O non gran Kreyatè, Papa nou ki nan syèl la, mwen di w mèsi yon lòt fwa ankò, kote ke nou te pase yon jounen nan sèvis ou, Senyè, kote ke nou t ap lapriyè, nou t ap li pawòl ou, Senyè, kote ke te gen de jèn gason ki te vini, ki te vin remèt ou pwoblèm ke yo te gen nan alan ou, Senyè, yo te rankontre avèk dam sa, Senyè, ki gen anpil pwoblèm, ke mari l ap ba l pwoblèm, li pa ka anfante, Senyè. Li vin kote w jounen jodi a, li vin devan w, Senyè. Li vin prezante devan w kòm reprezantan ou, Senyè, ki pou priye pou li, Senyè. E m konnen, Senyè, ou menm ou pral bay pitit, Senyè. Mwen pral depoze men m sou li, Senyè, e m konnen, Senyè, l ap tou ansent, Senyè, o non de Jezi. Demwazèl, ke Bondye ba w pitit nan moman sa, o non de Jezi. Ke w gen pitit, Senyè. Ke w gen pitit, demwazèl. Ke w gen pitit. Alelouya, m ranpli, alelouya. M ranpli, alelouya, alelouya. Sa gen, sa gen, sa gen, Alelouya. sa gen. Hey, Pas la wi, alelouya. priye mwen vin manyen m. Ay, mesi, se anj Gabriel ki desann la kounya la pou Ah, li vin desann. fi a. Ebyen, mete anj, Anj lan kouri, mesye, alelouya. Ebyen, mete anj Gabriel sou kote, ban nou pastè pou nou pa pastè nou an.